Nou salye laprès pale, ekri, televize. Non pa m se Charles Lesly Moza. Jodi a nan non pèp ayisyen an, nan non pèp ki grangou a, nan non pèp ki pa ka manje a, nan non pèp k ap dòmi nan lari a, nan non pèp nèg y ap bay lajan nan geto pa vle viv la, nan non Ayiti, nan non moun ki vle al Sendomeng ki pa ka ale, nan non ti machann ki abitye al Malpas ki pa ka ale, nan non malere malerèz ki vle al Jeremi, Okay, Kafou ki pa ka ale, nan non yo jodi a n ap di mobilizasyon lanbi a soufle. Pou nou di, nou pral pran kle a nan men Ariel 18 me. Nou aprann Ariel nome yon nèg nan tèt meri Akayè, yon fason pou kapab prepare 18 me pou li. N ap di Ariel Henry, ti sa yo pa ka fè ou fete 18 me. Pou fete 18 me ou konn sa pou fè deja. 1. Sispann voye kòb nan geto yo bay nèg kay zam ap teworize pèp la. 2. Kreye kondisyon travay, peye anplwayè k ap travay nan leta yo, malere, malerèz nan faktori, mete ti kòb sou kòb yo. Se tout rezon sa yo ki fè nou mobilize. 18 me, n ap pile beton an. N ap mande lapolis Revandikasyon pèp la ap fè a l ap bon pou li, pou kesyon dola k ap moute a, pou lavi chè k ap moute a, pou ensekirite peyi a genyen. Paske nou pral manifeste, nou di lapolis poze, poze, poze. 1. N ap rasanble Kafou Ayewopò pou n moute devan anbasad Kanada, pou n al di anbasad Kanada, depi apre 87, peyi a nan eta sa, kisa l fè pou Ayiti? N ap soti devan anbasad Kanada pou n monte pa Dèlma 60 Miso pou n al pran kle kay Ariel la nan men l. Lè n sot pran kle kay la nan men Ariel, n ap desann sou plas Konstitisyon pou n al bout devan anbasad de Frans. Pou n al di anbasad de Frans kisa yo itil Ayiti apre endepandans Ayiti, kisa yo itil li e depi apre 87 kisa yo fè pou pèp la soti nan eta l ye a. N ap gen yon branch k ap sòti Petyonvil ki pral pase pa Tòsèl pou al devan anbasad amerikèn. Kwadèboukè Taba, anbasad amerikèn, pou nou mande Madam Lalin ak Core Group kisa y ap fè. Èske se lajan y ap envesti pou yo kraze tout zòn, pou yo kontinye met zam nan men mesye yo, pou yo kontinye voye lajan nan geto yo pou divize? N ap di yo kou sa pèp la di l p ap pase. Nou di mobilizasyon nan 10 depatman peyi a, apati de 18 me, nou di n ap fè Ariel bay talon.